jodi a m pa jwenn. M ap vann grann yo a 100 goud. Woy, e lo a machann? Lo a, 75 goud. Sa tout kou sa yo menn m ap dèyè machann nan anba, m pa janm jwenn li menn. Mwen konn sa, bòdè wè ou wè grangou deyò a menn. Yo menn. Ou wè grangou deyò a frè. Yo papa, ey, pito ke nan kòdone chak jou wi menn. Yo menn, monchè, men e sèl madanm anba a wi menn. E sa n konn achte nan men l la, e sèl li konn ka jere nou nan nivo sa a. Ah, twòp bay menn. Mwen ou pi mal pase m wi. Ou pi mal pase m wi. Mwen m genlè gen plis pasyans pase w. Menm sou rezèv m pa ye la non frè. Wè, gade. Wè avan yè. Avan yè frè, lè ke mwen rive. Men machann nan ye. Yo la ye. Gade achte yo sot achte. Oh, madam. Madam. Dat n ap tann ou la. Oh, ti mesye m yo. Kòman w ye la? Mwen byen wi. Monchè. Mezanmi. Vwazin lakay ou m soti la depi maten n ap mache dèyè w, dèyè yon ti mango m ta Oh, epa w gen machandiz? Yon ti mango m sot achte kounya la pou m al lote wi. Mezanmi. Mwen genlè pa jwenn tou non. Wè de ti grenn jwenn de ti lo. Mezanmi. Oh. Kyèt. Kounya la. Ti mango wi. Oh, kounya kòman w pral vann grenn yo la? Ah, ou konnen jodi a m pa jwenn. M ap vann grenn yo a 100 goud. E lo a machann? Lo a, 75 goud. Bon, m pa jwenn. Mwen eseye m lage l konsa, m pa jwenn. Anben vann nan yon lo machann. An ou di grenn nan 100 goud? Wi, grenn nan 100 goud, 3 lo a pou 75 goud. Wi, pa gen pwoblèm non. N ap pran lo? Ban nou lo. Wi, ban nou lo. Alò, mwen menm. Depi maten m kite timoun yo lan kay la pou kont yo. Wi. Men non, wè m ba nou sa k pi bèl. Ok. A, ou jere nou. Wi. Mèsi, 75 goud. Mèsi timoun yo, mèsi, mèsi. Wi, mèsi. Eben. Ou pa ban nou grenn met sou li menm. Ou pa mete, ou pa. M pa ka ban nou paske pa gen. Ou wè nou de a, nou chak ta jwenn. Non, m pa ka ban nou, m pa kapab. Nou ta manje la Nou chak ap manje youn awoubò. Eben, ok, mèsi. Qu'est-ce là? C'est là. Grenn nan 100 goud. Lo a 75. Ou bon mwen nan sa, wi? E gade go, frè. E nan sa. Manje yo, manje yon bò. Non, ann manje sa pou nou de avan. Ah, Non, nou chak, w ap kite yon grenn? Non, ban nan. Bon, bon mwen. E sa menm? Ah, ou konnen jodi a m pa jwenn. M ap vann grenn yo a 100 goud. Woy, e lo a machann? Lo a, 75 goud. Kòman m fè bay lo a 75 goud, epi grenn nan vann 100 goud? 75 goud ak 100 goud, sa k pi gwo, e pa 100 goud? Ey, ti mesye! Nou tann mwen. Ou wè kòman, ou wè kòman, ou wè kòman. Kanpe, kanpe, yon bagay m ap di nou. Kòb la anplis, ou pa kenbe monnen an. Baba!